Èske w te konnen Ayiti te gen tout bèl imaj sa yo? Èske nou wè kòman mouvman House of Challenge nan vin ap vann Ayiti yon lòt fason? Èske w wè kòman gen anpil moun ki anvi vini an Ayiti? Gade kòman Ariana ap vann peyi Dayiti, gade kòman Bovann, Jojo ap vann Ayiti nan yon lòt fason, nan yon lòt dimansyon. Èske w pa renmen sa? Èske ou p ap sispann ou menm ki enfliyansè, jounalis, k ap vann peyi a yon fason de bay povrete, bay fatra? Èske w pa santi w nyè nan moman sa a pandan Bovann e Jojo ap vann peyi a? W ap gade kòman nèg yo ap pran ti plezi yo bò plaj, yo ap bwè ti dlo kokoye yo, y ap manje, y ap, oh waw, sa fè m santi mwen fyè man, sa fè m santi ke mwen m ap viv yon lòt moman an Ayiti. M santi ke m fyè de peyi an. Èske w te konn tout bèl kote sa yo an Ayiti? Hein? Alò ke ou menm k ap gade videyo sa, m ap mande w pou kite yon pataj, yon kòmantè pou nou ki pou fè kè lòt moun yo kontan. Sa fè plezi man. Antanke yon Ayisyen, ou ta renmen lakay ou toujou rete bèl. Ou ta renmen pou y ap pale de lakay ou bèl. Si w ap gade kote Bovann ap di, waw, se peyi sa nou konn ap pale ki pòv la. Hein, kote l ap leve drapo a anlè, l ap di, waw, men Ayiti, men Ayiti, men Ayiti n ap di ki pòv, ki sal. Li di tout peyi gen povrete. Menm an Almay gen povrete. Alò se la Bovann fè etid li. Se la Bovann te vin moun li ye jounen jodi a. Men, fò nou pa inyore peyi nou nan yon fason diferan. Fò nou admèt ke nou gon peyi ki rich malgre politisyen kraze peyi a nan men nou. Men nou gen yon peyi ki bèl. Politisyen avèk nèg ame mete peyi a tèt anba, menm nèg ame yo nan moman sa si wap tande yo la wap wè yo santi yo anvi viv, yo bezwen peyi a yon lòt fason, yo bezwen yon lòt standa anndan peyi a, yo menm yo ta renmen sikile tou. An nou mete men nan pat la pou nou kapab fè Ayiti vin yon lòt fason. An nou kontinye de menm challenge sa ki lanse pou ouvè ayewopò a, ouvè tout vwa aryèn an Ayiti e pou Dominiken sispann maltrete Ayisyen etanke yon pèp ki lib pou fè respekte nou. Alò se paske nan nou pran pòz nou pa kapab, nou pa gen leta, men se vre nou pa gen leta, men nou menm pèp ayisyen an nou leve vwa nou pou nou pou peyi a gon sekirite.